Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Se sa se yon plezi pou chita tounen avèk nou nan yon bèl ti videyo. Bon, gaz m pa t panse m t ap filme. M gen lontan m pa filme cheri m yo. Gen yon pwoblèm ki te prezante, sa fè ke m pa t janm ka filme gaz. Pwoblèm, m panse pwoblèm nan ap rezoud kanmenm. Jiska prezan, nou nan pwosesis lan toujou. Se vre ke nou pa nou poste, e, abone nou ye, tout sa. Bueno, m santi sa vini sou kè m pandan ke mwen nan plaj, mwen menm, pitit mwen, nou vini nan plaj, cheri m yo. Si m panse m ta fè yon ti videyo pou nou, pou m filme. Gaz, nou gen lontan nou pa wè, pero se pa fòt mwen non. M gen pou m tounen tou cho, tou pla. Ok? Pero m nan ti plaj la, gaz, m pran ti plezi, m santi m ta fè yon ti videyo. Men de kisa m ta pale nou. Piske m gen lontan m pa poste, gaz. Men de kisa m ta pale nou tout sa, gaz. M pral montre nou mouda, gaz. Men ki kay la poko fini. Kay la poko fini, pero nou sòti kote nou te nan fèm. Mentnan, cheri m yo, nou nan pwòp kay nou. Sa fè koz nou pa filme nada. M konnen dènyè videyo nou te lage yo, cheri m yo, gen moun ki t ap mande nou pou nou lage dezyèm pati an. Tout sa pou Marie-Maude. Bay tout plis verite. Cheri m yo, dezyèm videyo ap vini. Pero n ap fin byen planifye. N ap fin byen òganize nou. Epi cheri m yo, pou nou kapab lage dezyèm pati a pou nou. Se kay la poko fini, gen anpil bagay pou nou òganize, nou poko òganize yo, cheri m yo. Se sa ki lakòz fè nou pa janm poste, guys. Mentnan, nou vin pran ti plezi nou la. Jodi dimanch, nou vin pran ti plezi nou. Vin pase yon ti tan, sa fè lontan. Nou kapab di cheri m yo, nou gen nenpòt 6 an. Oktòb sa la pral ba nou nenpòt 6 an. Depi nou pa janm, depi nou pa janm benyen nan lanmè. Ok? Depi nou pa janm benyen nan lanmè. Jodi a nou chwazi, nou jije l nesesè. Mes amours, pou nou benyen, pou nou vin pran ti plezi nou pou nou vin benyen nan lanmè. Yeah, guys. Yeah, pa bliye cheri m yo, kontinye, kontinye abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye like, pataje, epi kite yon kòmantè pou nou. Tout sa, epi nou ap vini cheri m yo avèk bèl, bèl videyo pou nou. Dayè, sa ki pi nesesè la, se sòti nou te bezwen sòti nan kay kote nou te ye a. Nou sòti, entonse guys, n ap vini avèk bèl videyo pou nou. Ok cheri m yo, n ap vini avèk bèl videyo pou nou. Nou pwomèt nou sa, ok? E Marie-Maude gen te pou l te vin la avè nou nan plaj la, pero nou te di sa two ta. Nou te di sa two ta, li pa t gentan òganize, li pa t gentan prepare pou sa. Bon, nou se yè swa nou di l sa, nou di l ke nou te anvi vin nan plaj. Entonse, li di nou di sa two ta, li te gen bagay pou l fè jodi an, cheri m yo. Sa fè ke li pa la, nou pa wè li nan ti tèt videyo sa. Konnen gen anpil nan nou ki t ap renmen wè l nan ti tèt videyo sa. Sitou pou ou. Pou ou, pou ou. Paske sa, konnen ke w t ap renmen wè l nan ti tèt videyo a. Sa fè ke li pa vini, guys. Alò, pwochèn fwa, li pwomèt nou, l ap vini avè nou. Ok, cheri m yo, ya. Pa bliye like, pataje videyo yo, epi kite yon kòmantè pou nou, keseswa te pozitif, negatif. A wè pran nou. Ok, cheri m yo. Yes, guys. N ap wè talè. M pa konnen si n ap wè talè non. Nou pa wè talè tou. N ap wè nou nan pi bèl videyo. Ok, cheri m yo. M renmen nou anpil. Bye bye.